konsèy ke m ta ba nou, nou menm, ke m ta pote pou tout jèn yo, sitou black, nou menm black, nou menm nan peyi Ayiti, an Afrik, peyi kreyolofòn yo, si m kapab di konsa, peyi ki pale kreyòl yo. E yon ti konsèy ke m ta ban nou antanke jèn, se devlope abitid pou nou pote yon journal, like yon ti jounal, yon ti jounal kote ke w pran nòt regilyèman de sa ke w ap fè. Non sèlman sa pèmèt ke ou revize jounen an, kòman jounen an te pase, kòman w te depanse jounen an, kòman w te pase tan yo, kisa w te fè pandan tout jounen an. E nan fen jounen an, ou gen dwa pran jounal sa epi ou repase e sa w te fè, sa w te di, kòman jounen an te ye pou ou. Li kapab itil ou pou pote de zide. Lè w tonbe sou yon bagay, ou tande yon bagay, ou wè ke li enpòtan, yon bagay ki anrichisan, yon konesans kèlkonk, oubyen swa tou ou jwenn yon ide ki enspire, ke w enspire de yon ide ki pase nan tèt ou, e de yon moman a lòt. Donk sa li vrèman trè, trè enpòtan. Donk, premye bagay lan, etap lan, se devlope abitid pou pote jounal lan. Pou kapab pote l tout kote. Alò, fò m montre nou, mwen, men jounal pa m nan la. M devlope abitid lan seryezman, m toujou mache avè l. Sa te vini ak tout yon plim lè m te order li. Donk, de tanzantan m ekri ladan l. The habit of carrying a journal. This is very important. The habit of carrying a journal. Se premye bagay lan. Lè w kòmanse gen abitid pou pote l lan. Sa se premye bagay lan. Men ki pa dènye an, ki pa pi di lan tou. Dezyèm bagay lan, se devlope abitid tou pou ekri ladan l. Fòk ou ekri nan jounal lan, fòk ou konn kisa w ap ekri, fòk ou konn kilè pou w ekri, fòk ou ekri nan jounal lan. Donk ou gen dwa pote l epi w pa janm ouvè l nan jounen an pou w ekri anyen. Tout bagay ou vag oubyen swa w pa kapte anyen oubyen tou ou neglije oubyen twòp bagay pou wè pou w ouvè l pou w pran yon ti tan pou w ekri. Ou gen dwa twouve twòp, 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 ou konprann, twòp manèv. Donk, sa fòk ou devlope abitid pou ekri ladan l lè w fin pote l lan. Twazyèm abitid ki enpòtan nan jounal lan, fòk ou kreye abitid pou revize jounal lan. De tanzantan, al fè yon regade kisa w te note ladan l. Paske gen de bagay ou ka bliye. Ou konprann? Ou fin ekri yo, ou ka bliye, ou gen dwa pa janm itilize yo, yo toujou p ap itil ou anyen, se kòmsi ou pa t ekri yo. E se sa ki rive anpil elèv pafwa avèk lè nòt. Lè yo lekòl, yo pa revize, yo pa pase pou yo regade nòt yo. E depi ou pa fè sa, ou p ap amelyore, ou p ap yon elèv ki aplike. Ou konprann? Donk nou tout nou dakò avè m. Revize nòt ke w pran yo, yon fason pou w kapab toujou gade si pa gen de zide ke w abandone nan jounal lan e ke w bliye ou te ekri vre men w abandone yo, kite yo la. Fòk ou gade tou si pa gen de bagay ke w te pran ki merite travay sou yo. Ke ou ki merite travay sou yo, si pa gen de bagay imedyatman ke ou bezwen pou moman an, e donk, e sa li vrèman trè enpòtan. Fòk ou fè sa, fòk ou revize jounal lan pou kapab konnen kisa ou mete ladan l, kisa pou travay. Pou gen de lè ou gen dwa te pran yon ide ki p ap sèvi w pou moman kounye a, men li pral sèvi w pi devan. Epi se yon lè ou nan yon moman ki yon ti jan bagay, w ap reflechi kisa pou ta fè, oswa w nan yon sitiyasyon kèlkonk. Epi, si w gen abitid revize jounal lan, ou ka wè w al revize jounal lan, epi w jwenn yon ide, ou jwenn yon ide ke w te note, oubyen yon konesans, yon bagay ou te tande, oubyen ou te li, ke w te note, ki kapab itil ou nan sitiyasyon ke w ye, nan sitiyasyon aktyèl la. Ò, nan tan ke w te note l lan, li potko itil ou vrèman. Ou potko wè kote ke li itil ou, kote w pral itilize l. Donk, sa se trè enpòtan. Donk, jounal lan, li genyen tout benefis sa yo. Donk se pou nou devlope abitid lan. Donk lòt abitid ke nou di, lòt nivo ki genyen ki trè enpòtan an, se devlope abitid tou lè w fin pote l, lè w fin ekri ladan l pou revize jounal lan. Donk sa yo y ap itil anpil. Donk kilè ou kapab ekri nan jounal lan? Sa depann de chan ke w ap evolye, sa depann de ou, sa depann de tip de jounal lan tou. Ou ka fè yon, gen plizyè tip de jounal. Ou ka fè yon jounal strikteman pou ide pwofesyonèl ou, nan chan ke w ye an, pou w ekri de zide ki lye avèk pwofesyon ou, nan chan ke w ye. Ou kapab fè yon jounal tou ki jeneral, kote ke se tout lavi w, tout sa ki pase, ke w ekri, kèlkeswa sa k pase an, yon bèl evènman, yon vizit kèlkonk, ou konprann, ou ekri ladan l. Ou vizite yon plas, ou te gen yon bèl souvni avèk zanmi, avèk fanmi w, ou ekri nan jounal lan, ou ekri bagay sa yo avèk ti detay. Kote w ekri evènman tou, e ke w ekri bagay pwofesyonèl tou. Sa donk gen moun ki konn pa konnen konbyen fwa pou yo ekri nan jounal yo, oubyen kisa pou yo ekri. Donk, pou konnen kisa pou w ekri an, w ap swiv domèn ke w ap swiv lan. Sa ki feeling ou, sa ke ou vle lanse w ladann nan, sa ke w bay ou a fon ladann nan. Donk, ou pral ekri bagay ki konsène l. Òganizasyon sa depann de liy ou, de objektif ou, de chan ke w ye an. So, it depends on your field, your champ d'action ou, nan ki domèn ke ou ye. Donk, lè w konnen ki domèn ke w ye, w ap kapab wè ki ide k ap itil ou. Epi, konbyen de fwa pou revize jounal lan? Kounye a, sa trè enpòtan, konbyen de fwa pou revize jounal lan? Ou kapab fè sa chak swa, nan fen jounen an, an giz de bilan. Devlope yon abitid pou fè sa chak swa, an giz de bilan. Èske w wè sa m di w lan? An giz de bilan jounalye, chak swa w fè yon bilan de jounen an, kòman w te pase jounen an, kòman jounen an te ye pou ou, kisa k te fèt, kisa k te di, ki nòt ou pran, ki bagay enteresan ki te pase w, e kijan konesans ou ogmante sou yon fòm oubyen sou yon lòt. Ou gen dwa fè l tou chak semèn. Ou gen dwa revize jounal ou tou chak semèn, e chak fen de semèn oubyen chak wikenn, sa depann de ou. Men m panse ke li pa ta dwe twò twò long ke sa. At least, pi long ke ou ta dwe fè l, se chak semèn at least. Chak fen de semèn oubyen chak wikenn, chak lè ke ou vize an, ou fè yon repase jounal ou pou w wè sa k genyen. Men meyè metòd lan se chak jou, paske ou bezwen evolye, ou bezwen pwodiktif au jour le jour, ou bezwen an aksyon au jour le jour pou fè siksè an. Donk, se plan ke w genyen a lon tèm nan, se pa annik a lon tèm nan w ap reyalize l. Donk, se etap pa etap. Fòk ou gen de etap, fòk ou gen de travay jounalye, fòk ou gen de bagay ke w ap fè au jour le jour, ki pou mennen w pou yon semèn, ki pou mennen w a yon mwa, ki pou mennen w a plizyè mwa, ki pou mennen w a ane, ki pou mennen w a plizyè ane, jiskaske w reyalize goal lan. Si se yon objektif a lon tèm li ye sou 3 zan, donk fòk ou chak jou w ap travay pandan 3 zan, pandan plizyè semèn, pandan plizyè mwa, jiskaske w fè tout 3 zan, epi pou w wè apre 3 zan, pou w wè ke objektif sa ki te yon objektif sou 3 zan, pou w wè ke w atenn li. Donk, pou sa, ou bezwen an aksyon au jour le jour. Donk, si w gen yon jounal ke w ap pran nòt, sitou ki gen rapò avèk vi pwofesyonèl ou, nan chan pwofesyonèl ke w ap evolye an, li ta bon pou w revize l chak jou. Konsa, li ba w yon plan d'action pou jou k ap vini an. Konsa, ou kapab bati yon pwogram, yon pwogram touswit pou jou k ap vini apre an. Paske yo di tou, petèt n a gen yon videyo sou sa, yo di moun ki bay abitid yo, yo pwograme jounen yo, yo pa fè jounen an san pwograme, yo pwograme jounen yo alavèy. Yo tou pwograme, yo tou fè yon to-do list, ou konn wè sa yo rele to-do list lan, yo tou fè yon to-do list depi alavèy. Sa se yon teknik pou kapab pi pwodiktif, petèt n a fè yon videyo sou li apre. Donk, pou kapab bati to-do list ou pou jounen an, pou jou k ap vin apre an, donk si w gen yon jounal, ou konsilte l, kapab ka gen de ide ki anndan li, ki ap trè enpòtan pou next step, pou pwochen pa ke w ta dwe pran, ke w pral antreprann nan chan ke w ap avanse an. Donk sa, li vrèman trè enpòtan pou ou menm, pou w kapab konsilte jounal lan sou at least chak fen de joune oubyen jan nou di an pou pi long e chak fen de semèn. Donk li trè enpòtan pou nou devlope abitid sa timoun e jèn yo pou nou mete, pote yon jounal, gen yon jounal pou nou pran nòt paske ou dwe konsyan de sa k ap fèt, ou dwe konsyan de lavi w, ou dwe konsyan de debi lavi w. Kijan lavi w ap debite, tan ke w genyen an, kijan ke w ap debite l, kijan ke w ap depanse l. Paske youn nan bagay ki enpòtan si w bezwen fè siksè, se yon time management, sa yo rele emploi du temps an. Fòk ou kapab konn kijan ke w ap depanse tan w, se pi gwo richès ke w kapab genyen, kijan ke w ap depanse tan an, kijan ke tan w pase nan lajounen. Si w bezwen pwodiktif, se sa, fòk ou konn kijan ke w itilize tan an, fòk ou gen yon bon emploi du temps. Se vrèman trè enpòtan paske siksè w gen rapò avèk tan. Si w gaspiye anpil tan nan bagay, ou konprann, ou gaspiye tout tan w, se san efè. Ou konprann? Se vre ou ka, li pa janm twò ta pou fè yon seri de bagay, men toutotan ou pran, ou gaspiye plis tan, konnen ke l ap pi difisil. Donk, devlope abitid pou pote yon jounal, Tankou m montre nou pa m nan la, m genyen li, m ekri ladan li, e m ap pran abitid tou pou m revize li. Donk m genyen de evenman enpòtan ke m note ladan li, tankou dènyèman m te fè premyè enpresyon nan kad sipò ke m ap pote avèk Fyète Black. M twouve sa enpòtan pou Black yo devlope yon fyète. Se pa paske nou pral fè rasism anvè lòt moun oubyen lòt nasyon, men devlope yon fyète, paske fyète lè w genyen l, li lye avèk yon mòd de vi. Gen de bagay ou pa fè, ou pa atribye, ou pa kite atribye a ou menm paske ou gon fyète, ou gen yon imaj, ou gen yon pwofil ke w ap gade, ke w kenbe, ou gon fyète, donk ou pa ka aji nenpòt ki jan. Donk, premye aksyon ke m t ap fè nan kad pou m sipòte Fyète Black, se te yon enpresyon kote ke m te pran nòt. Premye fwa ke ide an te vin antre nan tèt mwen, m enspire l, m te pran nòt. E premyè kreyasyon ke m fè yo sou Print On Demand, se yon aplikasyon Print On Demand ke m itilize pou m fè li. E ke se yon bagay ke nou kapab order sou store mwen an liy. Donk, ale order li sou Potential AYC. N ap jwenn li la, n ap kapab order li. Donk, ya. Donk, premye bagay ke m fè, m ekri li, premye enspirasyon ke m te genyen an, premye kreyasyon ke m fè yo, m ekri li. Epi tou, premye fwa m resevwa li tou, m ekri li. Epi m ekri, m note, paske se de bagay ki enpòtan, de bagay ki evènman, de evènman ki enpòtan nan vi w, ou kapab genyen, ou bezwen gen ide. Lè w repase jounal sa, l ap fè w reviv e l ap ba w plis motivasyon tou, plis pouse pou kapab kontinye vè lavan. Donk, m espere ke ti videyo sa te itil nou. E kenbe la. E donk, sa ki enpòtan an, se ke se nou kontinye fè echanj. Di nou sa w panse nan kòmantè yo, si gen de bagay ke nou bliye, nan sans ke li ka itil e nou, tout sa ki ka itil pou konplete, pou ede jèn yo, pou ede e jèn parèy ou, pou ede tèt ou, pou ede mwen menm. Donk, voye yo, voye yo. Donk, m ap kontan aprann de ou tou, n ap kontan aprann ansanm youn de lòt. Epi, di nou nan kòmantè yo, kisa w panse, ki sijè ou wè ki ta bon pou n devlope, e ki ide ke w genyen ki bèl sou kèk sijè ou kapab pataje avèk nou. Se vrèman trè enpòtan, n ap kontan fè sa. Donk, nou te kontan pou nou te pataje videyo sa avè w. Nou espere ke l ap trè itil. Nou espere ke ou p ap sòti avid apre videyo sa. Donk, sitou aplike sa w tande yo, si w twouve ke yo itil, aplike yo. Epi jan nou di l lan, se te yon plezi. Se toujou yon byenveni pou ou sou chanèl pa w la Analize pou wè. Donk nou te kontan pase moman sa avè w, pataje videyo sa avèk ou. Ou menm ou konnen e sa pou fè deja, like. Like videyo an, sa ap ede anpil avèk algoritm nan sou YouTube. Epi abòne tou, abòne, abòne, mete pous lan epi abòne. E aktive klòch lan, klòch de notifikasyon an. Mete l sou tout, w ap kapab toujou jwenn nouvèl videyo yo, w ap konnen a tan lè yo sòti. Konprann? Se vre ke pou le moman nou gen dwa pa ka sòti egzakteman yon videyo chak semèn e de fason konstant. Men n ap fè efò nou le plis posib lè nou kapab pou pote nouvèl bagay pou ou, ou menm k ap swiv, ou menm ki abòne, pou kapab genyen plen sijè ke w kapab jwenn pou tande, retande. E sitou retande tou videyo ke nou te fè sou siksè a, al retande li, paske sa nou di lan fòk ou repase. Kèlkeswa sa w tande ou aprann, fòk ou repase. Si w pa repase l, ou p ap enplemante vre. Donk, repase sou yo e pou nou kapab kontinye grandi ansanm. M di tout moun kenbe la, jèn nou yo kenbe la, montre fyète nou, mete nou o travay, soyez productifs, soyez fiers, soyez des hommes, des personnes à principe, ki devlope prensip avèk, soyez des personnes avec de bonnes habitudes. Donk, m di nou tout, kenbe la, epi chanèl pa w lan, Analize pou wè, n ap wè pwochènman pou yon nouvèl videyo. Kenbe la, tchaw!